Seleksyon kolonbyèn nan, nan tout istwa foutbòl la, pa janm bat Brezil nan yon eliminatwa Koup di Mond. Sa poko janm fèt. Ebyen yèswa, Luis Diaz mete fen nan sa. M pa konnen èske nou raple nou pwoblèm ke familia, fanmi Luis Diaz t ap andire nan 2 dènye semèn sa yo ki sot pase la, kote yo te kidnape papa Luis Diaz, yo te kidnape papa miche nan peyi Kolonbi. Donk, kidonk nou konnen fanmi miche t ap pase yon trè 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 move moman. E aprè yo te vin libere miche, yo te vin libere papa Luis Diaz. Kidonk, ebyen yè, Luis Diaz mete yon fen nan kesyon Kolonbi pa janm bat Brezil nan tout istwa foutbòl la pandan yon eliminatwa Koup di Mond Sid Amerika. Ebyen mezanmi, Luis Diaz jwe yon match yè swa kote misye se te meyè kolonbyen nan match la. Se yon match Luis Diaz pap janm bliye jiskaske misye pa egziste nan mond sa ankò, jiskaske li pa jwe foutbòl ankò. Luis Diaz jwe yon match yè swa avèk tout nanm li, tout kè l, tout san l. Yon match misye jwe yè ki demontre nou ke se yon match ki demontre nou ke se yon match misye, se yon match de revanj, se yon match ke de lanmou, se yon match de respè pou tout yon popilasyon. Ebyen, kote Brezil ta pral mennen nan match la depi nan kòmansman match la, depi nan 4 premyè minit yo, kote Martinelli ta pral bay Brezil avantay match la depi byen bonè. Kidonk Brezil te kòmanse avèk yon entansite trè wot. Brezil kenbe ekip Kolonbi a, li kenbe l tap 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 tap. Sa l te vin fè a, li fè l pandan kòmansman match la, li bay gòl. Se trè byen. Kote menm si Brezil te gen, nou wè Brezil gen posesyon match la diran tout premye mitan an jiskaske dezyèm, premye mitan an fini pou kòmansman dezyèm mitan an. Kote antrenè Brezil la ta pral pran de movèz desizyon, ta pral fè de pakèt vye chanjman san sans, yon pakèt vye chanjman ki pat merite fèt. Kidonk, ki ta pral pèmèt ke ekip Kolonbi a vin ap atake, vin ap moute sou Brezil, vin ap kòmanse pran konfyans, ti kras pa ti kras, jiskaske Luis Diaz li menm, kote m sot di nou Luis Diaz, si nou t ap gad match la, ki se yonn nan meyè, ki se te yonn nan meyè Kolonbyen sou tèren an. Luis Diaz te rive yon moman, Luis Diaz fatige, nou te kab santi sa nan vizaj misye. Misye te rive yon moman ke anpil nan nou te panse misye blese oubyen l te frape, li pa t ap ka kontinye. Kidonk, menm coach la te panse li ta pral fè chanjman sou Luis Diaz. Luis Diaz di non, li poko ap soti. Epi aprè reyaksyon misye, nou vin remake fizikman misye pa t kapab rete sou tèren ankò, donk misye di l ap kontinye toujou. Epi aprè tout sa ki te vin pase misye, aprè 5 minit aprè, misye vin make premye gòl la, kote li ta pral vin bay ekip kolonbyèn nan egalizasyon an. Se la atò ekip kolonbyèn nan vin pran tout konfyans yo. Yo kenbe Brezil rakou, y ap monte sou Brezil. Nou te kapab, kòman nou te kapab remake yon Brezil ki te sou tèren an san karaktè, yon coach ki pa konn sa pou l fè, si pou l monte, si pou l desann, ki pa ka pran desizyon lè pou l pran desizyon. Yon Brezil k ap jwe, pa konn, se kòmsi tout jwè brezilyen yo ki te sou tèren an, yo tout se te jwè k ap evolye nan twazyèm, dezyèm divizyon. Kidonk nèg yo san karaktè, yo pa konn si yo anwo, yo pa konn si yo anba. Ebyen, Kolonbi ki pa t fè ni yonn ni de, ki te pwofite feblès Brezil nan fen match la, pou l te kapab fè egalize match la e pou l te kapab vin ranvèse match la avèk menm Luis Diaz sa a ki te pral make dezyèm gòl li. Kidonk Luis Diaz make 2 gòl tèt nan match la e se byen sa. Donk Luis Diaz ki vin ranvèse match la, Luis Diaz ki vin bay tout yon popilasyon, ki vin bay yon repons avèk popilasyon kolonbyèn nan, kote yo te kidnape papa l, misye di ok, li toujou la, li toujou renmen peyi a, li toujou renmen nasyon an, l ap bay tout li menm pou l fè nasyon sa rive nan foutbòl la kote l kapab. Ebyen Luis Diaz li menm, malgre tout sa nou te kwè ki te fin rive avèk kesyon fanmi misye, misye pa t neglije, misye pa t demotive, misye se te yon jwè ki te plis motive sou teren an, jiskaske pou l te kab mete yon fen nan kesyon Kolonbi pa ka bat Brezil sa. Ebyen yè swa, nèg yo mete yon tèm nan kesyon sa. E Luis Diaz bay tout yon nasyon yon viktwa, tout yon peyi yon 3 pwen. Kidonk Luis Diaz voye gwo mesaj bay popilasyon kolonbyèn nan, di ke li renmen yo, malgre tout sa k pase fanmi l nan peyi Kolonbi, li pa dekouraje, men l toujou rete soude avèk popilasyon kolonbyèn nan. Ebyen mezanmi, kesyon sa a, Luis Diaz mete fen ladann, kesyon Kolonbi pa janm bat Brezil nan eliminatwa Koup di Mond la. Luis Diaz soti meyè jwè match la, se sa, se merite, paske misye se sèl Kolonbyen ki t ap byen pase sou teren an, misye bay Kolonbi viktwa sa a yè swa.